Pa gen anyen de mal nan fè yon bagay mande ekskiz. Pa gen anyen de mal nan di cheri m vle sa. Pa gen anyen de mal ladan. Ann vire, ann di, ann pran lòt fasèt de show a. Paske show a, se lanmou n ap pale. N ap pale de moun ki renmen, n ap pale de moun a matirite. Dayè, de timoun pa ka nan relasyon renmen, yo twò piti. So, moun ki ap tande nou la, k ap swiv nou sou Emergency Konpa, se de moun vaksine yo ye. Pou ki rezon ke m gen mennaj mwen, m gen madanm mwen, pou m pa ka fè felasyon, pou m pa ka mande l sa m vle, oubyen sa li vle m fè pou li, si m mande l se yon mank dega oubyen m parèt piti, fi an pral fè moun pou mwen. Poukisa m gen madanm mwen, li pa ka mande m pou m fè felasyon pou li? Ki mal ki gen nan sa? Poukisa m gen madanm mwen, m pa ka di cheri m anvi w jodi a? Men l te konn fèt dan le tan. Èske se twòp gade sou jan lòt moun fonksyone, se jis pran, frape, fè, oubyen jis ap gad nan zye w a devine sa k nan zye m, sa k nan tèt mwen, ki anvi m genyen? Poukisa pa ka gen kominikasyon? Poukisa m oblije ap swiv ou, ou ban m swiv li pou m wè kote l pwale? Men non, poukisa l oblije sa? Poukisa madanm mwen pa ka di m ann kite chanm nan, n al sou pòch dèyè a? Poukisa madanm mwen pa ka di ann al sou kapo machin nan? Ki mal ki gen nan sa? Ki mal ki gen nan sa? Madanm mwen p ap di m li, men l ap di yon lòt k ap fè l sou kapo a. M p ap di madanm mwen m ap fè l avèk yon lòt. Epi, se pawòl la tonbe, bagay yo gaye, bon, poukisa, bon, m t ap pwoteje. Men se ki lè w pwoteje yon moun? Lè ou di l lanmou an, ou di l ou renmen l, men w pa montre l oubyen lè w montre l ou pa di l? Mezanmi, eskize m, mil eskiz, mil eskiz. Mil eskiz, gen de twa zanmi m pa salye. Excusez-moi, excusez, je m'excuse Nadège, Nadège, mille excuses. M pa di w je t'aime tous les jours, tous les jeudis. Nadège Pierre Louis, c'est sûr que m ap gen Tamy anba live lan, Tamy la douceur. Tu sais que je t'aime tous les jours, chérie, hein. Pas tous les jeudis seulement, tous les jours de la semaine. Tamy, se yon plezi, mwen kontan wè w anba live lan, e ou konnen, Mister Moy ap la fò ta la, epi nou gen Boss Ben, big up Boss Ben, zanmi nou, frè nou. Bon, menm lanmou an Boss Ben. Jeudi je t'aime, Mister Moy, nou te anonse l, li fèt. Epi tout lòt zanmi ki anba live lan, so, nou konnen n ap resevwa apèl sou telefòn nan, m pa vrèman konekte nan telefòn nan ap gade epi fè salitasyon. Men gen lè m ap mete yon lòt ribrik wi la, salye moun yo swa nan 30 dènye oubyen nan 30 premye minit yo pou salye tout zanmi yo. Tout zanmi ki anba live yo, share live lan, fè pwomosyon pou show an, fè pwomosyon pou radyo an, pou e sesi pou chak prezantatè, prezantatris Emergency Konpa. Lè nou fè l, nou pa fè l pou moun nan pèsonèlman, men nou fè l pou radyo a. E plis nou gen ekout, se plis nou pral pi lwen, se plis n ap vin pi gwo radyo, e plis love, poukwa pa. Salitasyon avèk, bon, m t ap pale a zanmi m, m t ap pale avèk Classico, m t ap, bon, salitasyon a Classico kanmenm. Epi salitasyon a Drasan Sandoudou, salitasyon a bagay yo anpil, bagay yo anpil. Bon, ann rete la, ann rete la. Salitasyon a tout le monde, tout moun ki anba live la. Nou pa ka twò fokis sou telefòn nan, nou pa vle twò deranje nou pou n pa pèdi. Men, nou konnen, Jeudi je t'aime se pou nou. Nou ka toujou rele 781 266 68 78 pou nou pale, ann pale, ann pale lanmou, ann pale lanmou. N ap tande mizik, epi n ap pale lanmou, poukwa pa. Fwote lanmitye soude. Fò pa nou menm eseye panse ke nou ke.